Bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry pou ou menm k ap gad video sa pou la premyè fwa. Jodi a ankò yn fwa m avèk manman m, ki non manman? Miloud. Miloud, but ki non w sou Instagram pou di w sonje? Manman Maya. Yeah, Mama Maya Ferry, se non l sou Instagram, li prèske gen 10,000 moun ankò m di. M gon video m pral lage avèl la nap tou gen 10 moun lan 10,000 moun nan video nou fè yè la nou poko lage nou gon video nou fè yè so jodi a m jijel bon pou m konnen kisa manmanm sonje lèl te piti like kisal sonje l te fè moun ta panse pou laj li moun pa ta konnen kisa yon moun panse kisa w sonje lè w te piti like kisa ou te piti piti ou te sonje ki laj ou panse w te gen banm tande. M te gen 8 an. 8 an. Ou pa konn bagay ou te sonje lè ou te pi piti ke 8 an? Si m pa konn 8, 7, 8 an yo. Ok, 7, 8 an. Sa w te sonje? Mwen te konn sonje se avèk grann mwen m te ye. Mwen te toujou ap kenbe ke rad grann mwen. Kote m, kote l prale, m toujou avè l. Se sa k fè li m te rele manman. Paske li te pran m depi m te ti bebe 7 mwa. Waw sa bèl. Mwen te toujou sonje menm. Sa toujou nan tèt mwen. M di, gen bagay ki pa enposib pou Bondye, men pou kòmsi pou mwen, m wè l enposib. Si pou m ta gen yon souvni, m di Bondye ta fè yon bagay pou m ta wè m ap viv ak grann mwen. Ou bezwen tounen ak grann ou ankò? Kòmsi pou m ta wè grann mwen, m ta wè l si. Yeah, ou just anvi wè l. Èske m konnen l, non? Non, lè li mouri ou te gen 6 mwa. Oh! Ann kite sa. Li fèt an jen, li mouri an 95, li fèt, li mouri an 96. Bon, chèz ap fè yon bil wap fè sa. M toujou sonje grann mwen, sa toujou nan tèt mwen, sa m te konn, kote l prale nan jaden, lè l te konn al avè m timoun piti men m sonje. M sonje bagay sa yo. Paske m sonje lè grann mwen al nan jaden l kite m ti piti, premye fwa, m pa ka sonje ki ane, Jean Claude pase premye fwa, m rete lan kay la, m kouri. M al jwenn grann mwen pou m di l konsa, gen yon machin, pakèt machin m wè k pase, yon pil machin. Epi kounye a yo di se Jean Claude ki prezidan an k pase, m kouri m al di l sa kote l te ye nan jaden an, tout moun kite jaden yo vin, yo vin kanpe bò lari an pou yo tann prezidan an pase. Gade moun yo ap pale a moun yo. Moun yo pase bagay sa nan tèt mwen, men m pa t, m te ka gen sizan, setan konsa. Timoun se bagay sa toujou nan tèt mwen. Sa vrèman bèl. Mwen menm, kisa m sonje lè m te piti manman? M sonje, ki laj m te gen lè yo ta pral koupe zòrèy mwen an? Twazan. Twazan? Twazan. Oh, m sonje pi bonè pase w. Yes. Oh, sa k vin pase tou m ki laj mwen kounye a? Sa vle di m pa nan laj ou. So se bagay sa yo m sonje. Yes. M sonje pandan m nan laj twazan. Twazan m te gen manman? Twazan. Hey! M te gen twazan. Kounye a la gon kouzin mwen ki rele Zeline. Se li ki ban m non. E li k ma, e pa li k marenn mwen, se li ki ban m non. Widmael la. So mwen, m sonje m te al lakay yo a, paske yo te rete toupre m te rete Bouk Chanpay nan Petyonvil, Bouk Chanpay. Li pran m, li al pèse zòrèy mwen, mwen la anmwe, anmwe, anmwe! M sonje bagay sa yo kòmsi tout lè m lakay li a, lè m tounen, o! Lè m vin lakay mwen, m panse m pral pran souf, m sot kriye. Manman m di m li pral koupe zòrèy mwen. Poukisa w ta pral koupe zòrèy mwen la a? Paske se mwen k manman w, yo, si yo ta pral pèse zòrèy w fò yo ta vin di m sa avan, yo wè m pa pèse zòrèy ou, yo pa konn ki rezon fò yo ta vin mande m, apa w pa pèse zòrèy mwen a yo vle pèse l, petèt m te gen dwa rete m di pèse l, se wè m wè w vin avèk 2 bout fil nan zòrèy ou, epi lè w ap rele anmwe a, lè m tande w ap rele anmwe m kouri m al travèse m al gade, lè m gade se zòrèy ou y ap pèse nan dezyèm lan lè y ap pèse zòrèy ou a, w ap rele anmwe, m di kisa? M di m kouri lakay la, m di m gon gwo sizo lakay la, m pral koupe zòrèy mwen. Ale non. Anmwe m pa fini jou a podyab mwen, yo fin ap pèse zòrèy mwen m ap rele anmwe, yo pral koupe zòrèy mwen m ap rele anmwe pi rèd. Genlè pito yo te fout mwen 4 lòt pèse olye yo koupe zòrèy la nèt. Tout moun yo te So m te sonje sa, kisa w sonje ankò? Kisa m sonje ankò? M sonje, men lè sa e pa t senp. E pa te. M te kòmanse pi gran. M sonje. Sa m vin sonje, m kwè lè sa m te gen nan dizan paske m lè tan, tan lè tan pase. Tan alèn m kwè l te ye. Mezanmi! Van! Lamè ap gwo! M pa konn sa pou m fè, m pa gen kote pou m met kò m paske m ret pre lamè. Van, premye fwa m wè yon bagay konsa, lè m ap kouri, kokoye ap tonbe, lam veritab ap tonbe, pye bannann ap tonbe. E imajine m, imajine w kòm timoun ki pou bagay pase pa konn sa pou l fè. Ah, bagay sa, sa se yon lòt bagay. Se tan alèn sa m jwenn avèk tranblemanntè a. Talè nan wi, lè talè nan. Talè nan m te pi piti. Mezanmi, lè m leve demen maten kòmsi mwen peyi a. M pa konn sa l tounen. Grann ou pa t la, grann ou te gentan mouri? Grann mwen la, oh. Talè m di w m te gen 10 an yo. A ki lè laj grann ou mouri? Lè grann mwen mouri m fin fò, m gen 25 an. Oh, oh. M bliye. E bay 10 an m ap di w wi, an 80. M ap fè nou konnen pou talè a tou zòrèy mwen pa parèt anyen ki te pèse. Paske konnen m te gentan 3 zan, so m t annik retire fil yo, pa t menm gen anyen ki ret nan zòrèy mwen. Sa vin fè w genlè pa janm vle. M pa menm pèse l. So manman, lè talè nan sa k pase? Ebyen tout bagay jaden moun kraze, mle pa gen kote pou limen dife, se avèk bwa moun konn limen dife, tout bagay mouye nèt. Pat gen bagay fou, pat gen bagay sa yo. Ki fou sa? Bon menm chabon pat gen, menm ke te gen li tap mouye. Tout bagay kraze, m manje kokoye, m manje kokoye, kokoye a sèlman ou ka manje paske pa gen anyen. Oh my God. Tout bagay moun mouye, tout bagay nèt kay. E menm jan a bagay wap gade Bahamas la ou wè tout dlo pran tout kote a sa dlo a pat konsa men te fè anpil lapli anpil van. Bon si lanmè a te di lap vini pa tap ret moun. Moun kap monte desann youn ap vin gade kòman lòt ye lè wap tande kay kraze sesi kraze basi tout bagay sa yo epi e te konsa tout bagay sa yo nan konn ap pase nan tèt mwen. Sa m sonje mwen menm lè m te piti m sonje yon lè sè m nan, ki laj m te genyen lè fè a te tonbe sou tèt mwen an? Sa sen, ou gen nan katran, senkan. Oh, ee, jeni m ye. M sonje mesye, m gon bagay m te bezwen al chèche anba kabann lakay mwen. Anba kabann nan. Se pa bagay ou al chèche, se degoutan w degoutan menm. Son bagay m ta pral pran anba kabann nan m mete men m sou fè an, sou kabann nan. Non, chak moman w ap peze kabann nan, Katrin di, Mayèl, Ma, pa peze kabann nan fè ap tonbe sou mwen ou ret la wap pezel paske se te sou yon kabann box yo epi ou menm wap peze fè a. Fè a tonbe sou mwen. Nan peze m tande ou di woy! Ma, Catherine boule m mwen k te deyò a m tap fè manje m tande m di talè map vin pran fè a m kole l nan bouch ou paske m. Ebyen mwen menm mwen k pa gen chans m fin boule m ou flanke m bwa met sou li. Paske de tande lap di w pa peze kabann nan. Oh non depi piti map pase mizè. Wi ou depi w piti ou wondondo sa w vle fè e li pou fè. Oh! M tande tout mak fè a leve l ap lave. Pou jis kounya a mak la la wi. M di konsa si w kriye la m ap kole fè a nan bouch ou mwen menm. M pa gen chans kisa w sonje ankò? Bon, si m sonje anpil lòt bagay ki pase piti pou lè m ap vin grandi. Wi ou sonje manman w, ou ta pral di w pou l talè ou sonje yon lè manman w blablabla. Ah manman m te vin pa avèk manman m e nan men grann mwen m te toujou ye kòmsi pou mwen m pa t konn manman. Manman w t ap viv yon lòt kote, ak grann mwen m leve. M te toujou ap baka, jwe a timoun, men kòmsi m pa, m toujou gen yon bagay nan kè m pa wè m pa gen manman. M pa gen manman, m pa gen manman. Se aprè, lè manman m vin ap. Ki lè w vin reyalize kòmsi w gen manman ou a ki laj? Lè m reyalize m gen manman, mwen te vin al nan vil Okay. Pandan m al nan vil Okay la. Fò fè moun yo konnen tou se moun Okay. Wi, m soti Pòsali, m soti Pòsali anba. Mwen sot, mwen vin rive nan vil Okay, kay on fanmi papa m te pran m, l al avè m, li mete m lekòl, pou bay. Kounye a, manman m vin monte nan vil Okay la, kòmsi lè sa m vin gen matirite, m vin gen 12 an. Oh, 12 an. M al wè manman m, manman m vin vann machandiz. M wè manman m, m santi m kontan, m kontan, se menm lè sa m tou kite, prèske m kwè m kite Okay, 12, 14 an yo, m vin santi e kot manman m pou m ta ye. M vin wè kòman moun ap viv a manman yo, m vin renmen manman m, epi m fè, m kite lòt bò a m al kot manman m nan, kot manman m al vann, manman m te konn vann anpil bagay, pwa, mayi, bagay, poto, tout bagay. M ret kot manman m nan, m ap vann avè l, m ap vann avè l, m ap vann avè l. But kote w te konn dòmi, kay manman w lan? Manman m vin vann, manman m vin vann, vini jodi pou l ale menm jodi an. Nan vil Okay la. Chak tan manman w vin vann, w al fè, w al kot manman w. Jounen, m fè jounen avè l. Kounye a, e kòmsi matant mwen fache, li pa dakò, li di non. Oh, m di m pa p ret Okay ankò. M al jwenn manman m, m ale. M ale paske m vin santi, e lè sa m vin santi manman, e kòmsi m pa t konprann manman, paske se ak grann mwen m te leve, kounye a m vin wè manman m. M vin kontan, m kontan, m kontan. Wi sa mat, kiyès matant sa? Matant Fide. E li w bezwen al wè a? Bouklin. Oh e li k Bouklin nan. Oh. Bon poukisa l fache, ou just al wè manman w. E pa près li k te fache non, li gen yon pitit li k rele Maud. Yo pa te kontan paske lè m fè jounen. Kòmsi dèyè ti fou ye tou, m gen dwa di e kot manman m nan m ye. Gen dwa, ou konnen depi. Oh, pa yon telefòn pou yo ta rele. Pa t gen bagay sa, paske lè yo di w fè jounen an kot moun nan, yo pa fin kwè sa. Oh, ok. Yo te konsa, m di yo sa, men m nève, m fache. M fache, m di misye kot manman mwen te ye, m fache. M fache paske m kontan lè m kote manman m nan, m kontan, m kontan. Oh, sa sweet wi. Yes, yo toujou ap pase nan tèt mwen gen de lè m sonje sa. Lè m te vin di sa, m pa t konn manman m. M pa t konn manman m. Manman m pa t avè m, men m te vin, aprè m vin konnen manman m, m renmen manman m. E sa k fè mwen gen moun, malgre t ap viv a manman yo, manman yo pase mizè avè yo, moun nan konn ap di, si manman yo ap di yo yon bagay kòmsi yo di yo rayi manman yo, sesi. E mwen, m pa gen sa nan mwen menm. M vin wè manman m, mwen renmen manman m pou jis manman m te mouri, m renmen l, m konnen manman m li ye. Ya, moun nan ka fè yon bagay ou pa renmen. Men sa w fè a. Men gen moun jan y ap pale de manman yo. M konn di, oh, Jan n ap pale de manman nou la a, si se te mwen ki te nan plas nou, e kòmsi manman sa nou pa t ap janm kite moun konnen se li ki manman nou. Paske mwen menm manman m, men kòman manman m te ye, men kòman, men sosyete a p ap konnen, e sa m konn ap di moun, m toujou ap di moun, m ba moun konsèy. Sosyete a p ap konnen sa manman w te fè w, sa paran w te fè w. Se sa w ap fè paran w lan y ap wè. Paske konsa l ye, paske yo toujou. Paske yo pa konnen, yo pa nan kay avè w. Yo pa konnen. Se sa k fè gen de bagay li dwe rete nan ou menm pou konn kòman pou w viv avèk paran w. Paske menm ke paran w te bagay, yo te fè w sesi, te fè w sela, aprè sa, e paran w, sosyete a konnen e manman w, lè yo ap trete manman w fason, y ap di, ah, pou moun ap trete manman l konsa, epi menm gason konn va di, si moun ap trete manman l konsa, bon, e manman pa m. Sa konn yon bagay ladan yo. M toujou wè l konsa. Mwen, kèlkeswa paran m pa t sesi, pa t sela, l rete paran m, m pase nan sosyete. Yeah, so, m byen kontan, m byen kontan, like, Ou mennen sa, yeah, dèfwa moun yo bagay paran twòp. Moun yo konn rete yo nye paran nèt wi, e kòmsi yo nye paran nèt. Pou yon bagay paran ka di yo. Yeah. E pa pou di se pa nan enterè moun nan li non, pou le moman lè moun nan ap di w bagay la w ap wè l pa nan enterè w men aprè w ap vin wè ke. Yeah, e sa m konn di moun tou, paran mèt ap pale anpil dèfwa, Se byen l ta renmen se byen l ta renmen pou ou. Gen paran, li difisil pou paran an pa bagay. But gen de lè paran just ap pale anpil, ooh men nou pale anpil. Nou pale anpil wi manman. Èske n pa pale anpil vre? Wi m pale anpil men m bezwen sa m bezwen wè a m ta renmen wè l e sa k fè m pale anpil. Bon e pa pale anpil la e sa k touye e pa pale anpil la k ap fè l dèfwa dèfwa e pa pale anpil la e ton pale anpil la eeyy wouyy e ton pale anpil la k touye l. Sitou ou menm Maya. Ou menm. Eeh kèl moun baw pwoblèm konsa nan lavi. Ooh nan vim depi nan vant mwen wap banm pwoblèm paske ou gon bò sa ou toujou ap bagay la pa m pezew. M pa di w m santi gon bò kap fèm mal la. Wi. M santi bò a pou jis ou te konn banm kou nan tèt. M pa konn si a nan tèt ou m te konn peze a m pa konn sa m te konn peze a se lèm santi wap chire la mwen menm m peze l e lè w vin sou latè. Gen lè w peze vant mwen, vant mwen tou vin gwo, ou peze vant mwen, ou konnen ti kò m te wòwòt, ou peze l kounye a vant. Tou si kote. Ok, ban m yon ti bò tou. Ban m yon ti bò tou. Ok. Ebyen, sa. Yo, I'm done. Bon, m pa vle, e non. Bon, m pa vle moun nan rete non. Men sa m bay, ou wè si manman ap jwe avè m, m ap fè eey, m ap fè bri bon, gwo kou. Lè w soti pou vin fè m yon lòt bagay. Manzi! Ey jwe m ap jwe! Bon m pa vle non! Bon men gwo kou l ap ban mwen. Gwo kout pye. Aprè mwen m lage m atè sou kabann nan. Wouyy! Yeah, so, m te bezwen konn bèl ti bagay manman m te sonje depi l te piti paske grann li sa l toujou ap pale de grann li. Tout ap pale de grann li ki te pran 7 mwa ti bebe, that's nice, you know, ki te pran 7 mwa ti bebe. Li renmen sa, bagay sa yo and pa bliye, m ap mete link Instagram manman m anba, al swiv li sou Instagram. Ale, non sou Facebook se Miloud Saint-Cyr but li pa tèlman use li pase sa non. But mom gen Snapchat li pa use Snapchat la. Li menm mal ladann menm. Ah pitit gen de bagay ki pa pou laj ou. Gen de bagay li di ki pa pou laj li. So. Pafwa ou gen dwa al nan ba lòt depwograme ou pa konn sa w ou pa rann kont lè w fè yon lòt bagay ki wrong ladann. M pa Ah non. Bagay ki wrong. Manman m se anglè l pale kounya period. Yo ok manman banm poze w yon kesyon right. M konnen chak paran ta vle pitit yo kontan, e pa vre, ta vle kè pitit yo kontan, blablabla, blablabla. Ki jan de mennaj ou ta vle m genyen? Ki jan de mennaj ou ta vle m genyen? Yeah, kòmsi, yeah, e kòmsi, nan ki sans m di w sa, e kòmsi, kòman w ta swete moun nan ye menm avè w, kòm paske chak moun ta renmen on moun ki nan vi pitit yo, menm ke w ap pale avèk on moun pou w di kèt m renmen mennaj pitit mwen, li bagay, kòmsi, yeah, kisa w swete? Tout sa w ta swete, pafwa sa w swete a e pa li k vini. E pa li k vini. Men pafwa w oblije admèt sa w jwenn nan. Men m ta renmen w gen yon moun ki konprann ou, yon moun ki respekte w, ou respekte moun nan tou, e pa sèl moun nan k pou respekte w. E sa m toujou, m pa renmen wè, Bondye di sa w pa renmen pou tèt ou, pa renmen pou pwochen w. M pa renmen wè yon moun, e sa si m pa renmen yon moun, pitit mwen prezante mwen, menm ke l pa ta prezante m, sispèk ke m gentan ba l yon karaktè. Ou pa bezwen. Mwen pa renmen l paske m pap viv ipokrit avèk moun nan. M pral montre moun nan m ap chouchoute l devan epi dèyè do li pou m ap di yon lòt bagay, fò m viv avèk yon avèk moun nan ak tout kè m. Depi m pa ka viv avèk yon moun alèz, m depoze w. Ou ba l distans. E sa depi yon moun fè m yon bagay ki pa bon, ou ta di yon bagay m pa renmen, m fè w santi sa pou w pa avanse sou mwen. Pou m pa viv ipokrit avè w. E menm jan si m ta renmen si w gen yon moun, ke yon bon moun li ye, epi pou moun nan konprann ou pou w konprann li. Se sa sèlman, aprè sa. Yeah. M pa ta renmen nan diskisyon, bagay, oubyen pou ta marye, pou divòse, pou bagay, se pa yon bagay ki fa, li pa bon ni pou fi, kòm kounye a se yon bagay k alamòd. Gen dwa se pa menm gason an k rann ou pou divòse, se ou ki mande fè l fè divòs. M pa ka bay sèl gason an pote chay, e pa sèl gason, e pa paske m gen pitit fi, bagay la se konsa l ye pou nou tou de. Pafwa se fi a ki fè nèg la yon bagay ki fè yo divòse. M ta swete bon bagay, tout moun ta renmen bon bagay pou pitit yo. Si w ta wè yon manman ki gen yon pitit oubyen yon papa. Paske m ap wè gen moun ki, sitou papa yo, yo pa care. Yeah. Yo mèt pa pran nouvèl pitit yo. Pi plis nan papa yo pa care. Sa pa di yo anyen. Sa pa, manman se yon bagay diferan. Mwen te toujou di, sa ra pou jwenn yon gason renmen pitit. Gason se fi a yo renmen. Depi yo pa avèk fi a, yo vin pa konn pitit lan tou. Sèdi ke avèk fi a, yo montre y ap chouchoute pitit la, epi lè sa e lè bagay la vin bay pou wè moun nan pa t renmen pitit vre. Paske moun, mwen menm kèlkeswa sa yon pitit ta fè, fè m, kisa, aprè sa m ap, e pa paske mwen ap rele pitit la pou mande l pou genyen papa yo genlè, si yo rele pitit la, yo santi o se bese y ap bese tèt yo. Vrèman, yo pa konn doulè, yo pa konn anyen de pitit, se lage yo te lage yon pitit nan vant yon fi, sa yo bay pou yo, yo pa kè, men w ap wè manman an toujou ap chèche konn kijan pitit li ye, kote pitit la ye, e sa kè pafwa yo di e manman k anmèdan. Wi, e manman k ap anmèdan, paske se li menm ki pote doulè, se li k pase mizè, depi moun nan fin ba w pitit la ale. Mwen menm m pa konnen, mwen menm m pa wè gason renmen pitit pase sa. Yeah, li rare, li just rare, rare, rare. M pa di li bay non, men li pa fasil, si w jwenn gason k renmen pitit li, ok. Men mwen menm m konnen gen gason k pa renmen pitit se fanm yo renmen paske lè yo vin jwenn yon lòt fanm yo pa sonje pitit la ditou ditou epi y ap chouchoute fanm y avè a. Yeah, E li pa fasil pou w jete pitit ou pou fanm epi demen si Dye ve pou pa w pral jwenn yon repwòch dèyè. Pou fi sa fè vi l avè w vre. Menm fi a gen pou l vin pran nòt. Pou l wè li di, ah entèl te bagay pitit li, poutèt mwen menm bagay kòmsi moun nan pa janm sonje si l gon pitit. L ap manje, l ap bwè, l ap byen viv, li pa konnen èske pitit mwen ap manje, èske pitit mwen an gen rad pou l mete, kijan pitit mwen ap viv. Gen anpil papa si pitit yo pa ba, yo toutan benyen pitit yo sesi sela men mande w sa yo te reponn pou sa w pa konn. Yo pa janm konnen si pitit yo sesi, pitit yo sela. Gen de lè se manman yo ap mande pitit ou gen kotèks? Ou gen sesi? Ou gen sela? Non. That's just crazy. Sa just on ti jan bagay. Mwen menm mwen pa konnen si tout moun gen moun ki jwenn chans yo bagay, mwen menm sa yo m rankontre yo. M konnen yo. Yeah. So jan nap di, jan m toujou di nan tout bagay nou ka m renmen manman m anpil, se avèk manman m leve. Anyways, se avèk manman m leve. M leve avè manman m depi tou piti, tout lè m gen nanm, m wè se avèk manman m map viv, m vin la ankò avèk manman m map viv. Jan m di nou m te vin antre isit se bèlmè mwen, madanm papa m k antre m isit, but depi m te annik vini ankò se manman m m vin jwenn toujou, you know. Ti pale sa te byen bon. Paske jan m di nou dèfwa m santi fè videyo avèk manman m konsa jwenn yon bon kominikasyon antre nou paske. Kounye a technology takes place, tout moun toujou nan telefòn yo, moun ap gen fun, but lè n ap fè sa yo nou plis pale, ou konprann. E nou menm tou m santi m kreye yon anbyans pou nou, pou nou tande, fè yon ti telefòn nan nan men nou but li itil nou kounye a pou n aprann, pou n tande yon lòt moun paske kominikasyon moun a moun pa tèlman fèt ankò kounye a. So, li fèt, li fèt nan telefòn. Pou moun So, moun nan yeah, moun ki pa lwen. Pafwa, moun nan avèk moun nan nan kay la, li pa kominike avè l, epi akoz de telefòn nan, l ap kominike ak yon lòt moun byen lwen. Afè telefòn sa ap kraze fwaye, ni pou fi, ni pou gason, ni pou pitit, ni pou manman ka gen diskisyon paske yo pa pa gen dyalòg nan kay la ditou, chak moun avèk telefòn yo. But e pa manman m. Manman m si l gon bagay pou l di w, l ap di w li, si l gon bagay pou l fè tou, l ap make sure w fè l. Menm ke wè w ta vin rete nan telefòn nan tou, l tire pye li di w bay telefòn sa, yeah, e kòmsi e toujou konsa. Menm ke m ap tire pye tou, m konprann sa l ap fè a, you know. So, li bay pwoblèm. Li bay pwoblèm. So, se konsa nou mete fen nan videyo a. M swete w te enjoy li. M renmen nou anpil. Pa bliye al swiv mwen sou Facebook, tout kote Maya Fairy. But sèlman Instagram nan ki diferan map mete link lan, I mean Snapchat la ki diferan map mete link lan anba. M renmen nou anpil, m renmen manmanm anpil, nou tout ka wè sa. Menm ke map fèl pase yon peripesi but e manmanm, do jan nou di a e manmanm lap toujou rete, ou konprann sa m di w lan. M toujou di l tatwe limyè pou m anmègde kiyès m pral anmègde, m ka al jwe yon lòt moun. E sa m renmen lè e manmanm, manmanm ka fè m nenpòt bagay li pa anyen pou mwen, kan se yon lòt moun ki fè m kit li menl tou si se yon moun fè l yon bagay. Nou toujou gon plent, nou toujou gon zen ap bouyi. Youn ap fout lòt tèt. Men sa entèl fè m epi Maya te fè m yon bagay ki pi mal. Ki pi mal wi, sa vle di ou wè. Se sa k fè yo. Se sa k fè lè yon moun pa an amoni avèk manman l, m di gade yon koze. M ka konprann manman w anniyan, l fè yon bagay oubyen tou menm k ap pale ansanm, ou di manman m pale anpil o, m pa ka sipòte l blabla but ok sa se pandan l ap pale anpil la but e pa kòmsi yon bagay ou rayi manman w tout bon. Oh Wouch humm lè fini manman pam nan m pa konprann anyen mwen renmen l anpil li ouvè kòmsi li leve bon jan m menm jan avèl tou m pa anmègde m nan anyen nan sans sa li just bon so n ale tchaw manman menm jan a Fefe wouy Fefe ap touye nou Bagay la melanje. Nou al gade o teyat tou m ap envite nou al gade o teyat se yon bon ti bagay ayisyen k ap fè moun ri. So mwen renmen nou anpil pa bliye abòne nan channel sa an. E jan Fefe di a bagay yo melanje vre wi. Byen melanje konsa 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 konsa. So nale se konsa nou mete nan fen fen nan video sa bye m renmen nou anpil abòne nan channel sa paske toujou gen jan de bagay so mwen renmen nou anpil bye.